Kado, mwen gen yon nouvèl pou ou. Ki nouvèl, dòk? Manman mwen mouri, dòk, di vit tanpri, oh Bondye! Se gason ou ye, rete trankil tann mwen pale. Se yon nouvèl mwen di nou, manman ou pa mouri, men li gen yon medikaman ki vrèman chè pou w ta achte pou li an ijans. Konbyen kòb dòk, pa gen pwoblèm m ap ka achte li. Men preskripsyon an. Fè rapid. Mwen prale toutswit. Kè mwen fè mwen mal pou mari mwen sèlman paske li ap soufri tròp. Kado renmen manmann li anpil. Men granmoun nan trò pa bon, li engra tròp. Se pou dam nan te touye li. Alo, cheri tanpri vini chache mwen, mwen nan yon vye kay ki abandone. Kisa wap fè la, poukisa? Vye granmoun ki tap travay lakay la mouri, m pè mwen kite kay la, map voye lokalizasyon mwen ba ou. Ok. Kounya ou kwè se fi a ki ta touye granmoun nan? Pou mizè m wè li te konn ap fè granmoun nan pase, mwen prale gade si mwen ka pale avèk li men m pa prale nan pwoblèm pou fanm pa manke fann. M pè la, m pa ka rete ankò yèswa mwen pa dòmi. Anmwey mwen ap mouri Bondye gade mizè mwen. Anmwey mwen ap mouri Bondye gade mizè mwen. Konya granmoun nan vini mete mwen nan pwoblèm. M oblije ale pran rad pou kado ak tontonn mwen. Poutan menm mwen menm li pat vle wè. Men kòm Bondye di, pa rann mal pou mal. Mwen vini se pa pou retire w la, men se pou mwen konnen sa ki rive a, di mwen sa k touye granmoun nan. An nou ale lakay ou. Lè m rive mwen esplik ou pi byen raje a gen vye bèt. Non, se la pou esplik mwen avan. Cheri sove lavi mwen, ou te pwomèt mwen ou renmen mwen, w ap avè m nan tout move moman yo. Mwen pwale mete w nan machin mwen, polis kontre avèk mwen, arete m kòm asasen tou. Non, se pa mwen, fè m konfyans. Ok, an nou ale. Kado, mwen grangou fòk mwen ta manje yon bagay. Tonton mwen konnen ou renmen ti manje o, m ap madanm mwen m rete lopital ak manman, dòktè a di m ap ka wè manman talè konsa. Ok Kado, m kontan li pa mouri la pran sa pou lavi pou l bay fanmi li valè. Kado, ou ka antre vini wè manman ou kounya. E mwen menm doktè? Ou mèt vini tou. Mèsi doktè. Mèsi anpil. Kounya kòman ou santi w? Mwen poko bon pitit mwen, m ap fè efò. Sa ou te genyen? Se vye dam nan ki t ap ginem avèk mwen, li ban mwen yon kou mwen tonbe, se jodi a m wè se lopital mwen ye, mete li deyò nan kay la. Ou ki pou mete li deyò, ou bliye jan ou te konn imilye nou pou li. Tonton nou ap regle sa aprè. Li te fè m vire non papye kay la sou non pitit li a. Oh, kisa? M ap tounen nan kay la nan senmenn nan cheri, se tansyon ki gete granmoun nan li pa mouri vre, men mwen pè mwen sove kite kay la. Poukisa se pa lopital ou te ale avèk li? Mwen te pè cheri. Eben ban mwen ale chache li m ap mennen li lopital. Non non cheri. Kòman non nan, ou gen yon bagay w ap kache mwen? Non cheri se verite mwen ba ou. Si w gen yon bagay w ap kache mwen, pwal remèt nan yon pòs polis, y a fè sa yo vle avè w. Non pa fè sa cheri, ou konnen jan m renmen ou. Se pi bon bagay m ap fè pou ou paske mwen pa gen kote lakay mwen pou mwen sispann ak kriminèl malfèktè. Non pa fè sa! Ou konnen jan m renmen ou. Ou ki al siyen ba yo, kòman sa? Wi, li fòse mwen. Se pou li te pran tout sa ou genyen nèt. Ou mechan twòp. Frè m pako fin bon, pa fè m fache pou m pa mouri. Bon, pito w te mouri! Pitit gason mwen, tanpri ale mete fi a deyò nan kay la. Pitit la pa pou ou, li fè mwen al fè vire papye kay la sou non pitit li a. Pitit gason mwen ale mete vye fanm nan deyò nan kay la vit, li ap pran kay la. Kòman li ap pran li an? Li te fè mwen vire non kay la sou non pitit li a, pitit la pa pou ou vre. Tonton mwen prale m ap kite li la, manman mwen mechante twòp. Ah, manman ou fou. Doktè, mwen fini ak dosye a, si nou mèt mete mann mwen deyò m abandone. Ale sou kès la pou ou di sa, men manman ou poko bon. Tanpri cheri pa fè sa m ap mouri e bebe a. Pa fout rele mwen cheri, ou bay manti twòp! Mwen pa fè anyen tanpri! San se ou ki fè sa, sa nan prizon pou w ale. Dam nan ki te panse ke mesye li ansanm avèk li a, se lakay li ke li ta pral ansanm avèk li, e poutan, se nan yon pòs polis mesye a mennen dam nan. Bagay la rive vin pi konplike pou dam nan, e menm pou granmoun nan tou, bagay la rive nan yon degre la a ke li vrèman egzajere pou granmoun nan, kote ke pitit granmoun nan di doktè a, li ap abandone manman an lopital la. Li pa t konnen si manman an te vire papye kay la, kay ke l fin redi fè li menm ansanm avèk madanm ni an, ke manman an pran kay sa a, li vire papye kay la sou non pitit dam nan ki pa menm pitit mesye a menm. Sa vle di istwa vrèman, vrèman bèl. Pa bliye, si w ap tann pati 29 la, fè yon kòmantè, di wi ke m ap tann pati 29 la. Sa ap ankouraje m pou m pote l pou ou pi rapid e san pran tan. Pa bliye tou, si w potko gade pati avan yo, li enpòtan pou rantre nan paj la pou gade pati avan yo. Sa ap ede w konprann feyton sa a jan ke li vrèman, vrèman bèl. Se la ke nou mete yon fen pou jodi an. M ap ba w randevou pou lòt epizòd la. Babay, a la pwochèn.